Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Spirit Collectif la. Jodi a m pote yon videyo pou nou kote mwen pral pale de 5 erè Lidominem. Lidominem se youn nan pwojè k ap kraze entènèt depi plizyè mwa. Depi nan lansman pwojè sa a jiska prezan se yon pwojè k ap fè wout li e k ap fè anpil siksè sou entènèt. Mwen pral prezante 5 erè. Avan m antre nan videyo a m ap mande w abòne ak chanèl Spirit Collectif la, aktive ti klòch notifikasyon an, pataje videyo nou yo pou w pa rate youn nan videyo n ap gen pou nou poste sou chanèl la. Nou prale pou nimewo 1 an la. Premyè erè la n ap gade kote trankil jwenn videyo a sou laptop la. Sa se videyo Kalita te fè David filme a. Mwen an reyalite m panse se pa videyo sa MK te sipoze mete, se videyo kot David ap filme a menm pou l te mete. Paske David parèt nan videyo a, nenpòt moun ki gade l ap wè sa se yon bagay Ryan p ap fè a konsantman l, se yon bagay ke yo mare l l ap fè la, videyo a manke reyèl, se pa videyo sa l te sipoze mete. Wè. Nimewo 2. La n ap antre nan dezyèm erè a kote nou wè Lucia kanpe ansanm avèk pitit li. Epi zonbi a k ap rive la li menm frankil li nou frankil nou konn misye te mouri a misye pa yon misye se yon zonbi li ye kounye a epi nou pral gade sa k pral pase. Ann swiv. La ti pitit la ap mache wè l gentan kite men an pou misye wè la misye vini l pran men an epi wè chak moun ouvri men an y ap mache la yon zonbi k ap mache wè pa yon zonbi. Nimewo 3. La e kot David mouri a se misye nou konnen l menm kot saf li mete l fyèl misye pete. Nan gade pye misye kanpe anlè la, tandiske misye gentan mouri deja, pye l kanpe anlè la, l pa bay aspè moun ki mouri. Sa e erè, sa son erè, sa e nimewo 3, n ap gade la, w ap wè kot misye kouche atè a, pi non sèlman, pye l kanpe, pye l kanpe, e misye genlè pa t anvi mouri vre, fòse yo fòse misye mouri, misye pa t sou mouri, wè pye l ap balanse anlè. Nimewo 4, la n ap antre nan katriyèm nan, nou wè la kote Carlos li menm, k ap bay misye presyon, l ap fè moral li, paske l panse l sèl mèt e senyè, paske li fin touye Francky li, nou Francky, epi l ap bay misye presyon. Men ti pitit la li menm, ki te vle replike, men ou konnen, li gwo Carlos, misye di yon nèg Kenskòf pa yon jwèt. N ap swiv, la, n ap gade, w ap wè misye kounye a, zonbi a pral rive la, zonbi a sèlman sot, w ap wè zonbi a sot nan do Lucia, li sot nan do Lucia, epi l parèt. Zonbi a sot nan do Lucia epi l parèt, epi Carlos kite men an anlè ap tann li, wè dat men an fè plizyè pakèt segond anlè l ap tann zonbi a. La nou santi sa manke reyèl, bon. Se 5 erè sa yo nou te pote malgre 4 nou prezante, bon, m panse kontinye pataje videyo epi n ap vini ak lòt videyo pou n kontinye pale de li. Dominem nou konnen se yon pwojè k ap fè anpil aktyalite sou entènèt, k ap kraze entènèt, tout moun ki gade feyton sa, so m panse nou jwenn anpil bagay, wè. So la, n ap mande w pataje videyo pou nou, n ap kwaze nan lòt videyo sou menm chanèl la ki se Spirit Collectif. Bye bye à la prochaine. Toujou sonje sa, si w gen yon rèv, pa ezite goumen pou w reyalize l. E si w vle moun ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. Travay si w vle jwenn siksè. Yon moun ki pa travay, p ap janm fè siksè. E sèl kote w jwenn siksè avan travay, se nan diksyonè. Pour reprendre une belle formule de Pierre Corneille, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années.